Nan peyi Liban, nan vil Beywout, gen 2 gwo eksplozyon ki sekwe tout kapital la. Si w ta renmen konn plis eksplikasyon de 2 gwo eksplozyon sa yo ki sekwe tout kapital la, m swete w ret nan videyo a jiska lafen pou w kapab konnen kisa ki koz 2 gran eksplozyon sa yo. Sou chanèl Deblozay TV a, nou la pou n pote tout dènye enfòmasyon k ap pase atravè mond lan pou ou. Plis pase 100 mò e dè milye de blese nan kapital libanèz la. Se te yè madi dan laprè midi ke eksplozyon sa yo te kapab eklate nan peyi Liban. Gen abitan ki estime ke soukous la rive a 200 kilomèt de distans tèlman soukous la te tèlman rèd. Kounye a nou rive nan yon pwen pou n al konn vrè koz eksplozyon sa a. Selon premye minis libanè a te gen plis pase 2750 tòn damonyòm 2 nitrat se sa ki koz eksplozyon an. 2750 tòn damonyòm 2 nitrat sa yo te stoke nan pò a yo vin chofe se yo menm ki koz santèn de mò e dè milye de blese sa yo. Se sa premye minis libanè a deklare e nou konnen amonyòm 2 nitrat se yon kò chimik ki konpoze de yonik di kasyon amonyòm e de lanyon nitrat. Fòmil li se NH4 NO3. Kounye a ann al gade pou ki rezon ke yo te stoke tout machandiz sa yo nan pò a, kisa yo ta pral fè ansanm avè yo ki koz gwo eksplozyon sa a. Yo itilize l kòm angrè chimik sou non damonitrat e w ap jwenn teworis yo toujou itilize l pou yo fè bonb atomik lè yo pral atake yon advèsè. Men pou yo fè bonb atomik lan yo melanje l ansanm avèk idwokabi. Yo itilize amonyòm 2 nitrat epi yo melanje l ansanm avèk idwokabi, sa koz li rann li bay yon bonb atomik ki tèlman pwisan. N ap pran egzanp de atanta d'Oklahoma City e atanta de Bali. Se tout gwo atak teworis ki fèt ansanm avèk sibtans sa a e se pa premye eksplozyon endistriyèl ki fèt ansanm avèk nitrat damonyòm. N ap pran le ka de izin PCT a Tessenderlo, Beljik an 1942. Izin sa te eksploze, li te brile nèt pou menm koz sa. An jiyè 1947, te gen 2 kago nòvejyen a 23 tòn 2 nitrat damonyòm ki te eksploze sou yon pò, se pa de dega sa pa t fè. Nan menm avril 1947 sa, te gen 2 bato fransè ki ta pral transpòte le nitrat damonyòm nan Tegzas, nan peyi Etazini ki te eksploze. Se tout dega sa yo nitrat damonyòm nan kapab prezante, pa kouri di se atak teworis, deja premye minis libanè a deja pale li di se pa yon atak teworis se just yon eksplozyon. Lè n al verifye nou deja jwenn Lafrans pote sipò li, nou deja jwenn Etazini pote sipò li e nou deja jwenn Izrayèl ki se pi gwo ènmi Liban nou deja jwenn li pote sipò li. Toujou menm yè madi a, an Kawolin di Nò, Ozetazini, gen yon tanpèt ki rele Isaias ki pase yè ki tiye 4 moun. Yon tanpèt sou fòm ouragan ki pakouri jiska 140 kilomèt pa è. N ap jwenn 4 viktim sa yo nan tanpèt la, 2 nan yo se nan machin yo yo mouri e lòt 2 yo se pye bwa ki rache ki tiye yo. M ap di mèsi a tout moun ki te gade videyo a, si w potko abone fè sa e wa di m sa w panse nan espas ki anba nan kòmantè a. Se 2 gran trajedi sa yo ki te pase yè madi a, se la n te mete yon pwen nan aktyalite ki t ap domine mond lan. Randevou klase sou menm chanèl la ki se Deblozay TV. Babay, a la pwochèn pou yon lòt videyo.